Presyon ke polisye yo genyen depi enspeksyon rele yo, se nan yon kazèn yo prale, yo pè. Pou n gad kòman nou kapab bese pèsepsyon an pandan ke enspeksyon ap kontinye fè travay de polis de lapolis non. Nou di n ap deplase pou n al jwenn dcpj pou n wè ki obstak li genyen nan kad ankèt ke l ap mennen ki te ka pèmèt omwen nou abouti a dè rezilta. Nou di n ap pral deplase pou n wè lajistis lan pou n chita avèk CSPJ. Sa m ap di w la la a, nou te dwe fè l jodi maten an, nou p ap gentan fè l maten an paske gen senatè ki an rejyon pou fèt premye me. Nou di n ap mache pou n al rankontre ak moun. Men antretan, lè n fin resevwa lèt la, san ke senatè Cantave pa t konnen de kwa il en est, nou ekri senatè Cantave le 13 pou n di ak senatè a, senatè Cantave, nou ap mennen yon ankèt sou yon nimewo de telefòn, nou mande l pou l ta adrese li a Conatel, a minis de tutèl li, pou l kapab ba nou, pou l mande oprè de ki de dwa, yon relve de apèl telefonik ki pase sou nimewo sa a. Nimewo ke m di w la, ke yo bay kòm. Non, kòm a tit de prezidan, pou l ekri kiyès? Pou l ekri minis TPTC a, ki se minis de tutèl Conatel, epi pou l mande minis TPTC a pou l fè Conatel mande a ki de dwa yon relve sou nimewo ke yo ban nou, ke nou di ki se, ke yo di ki se nimewo bandi a. Ok. Men yo tou bay, yo tou bay non, yo tou bay non bandi a. Non, yo pa t bay non an. Ok. Yo pa t bay non. Yo sèlman bay nimewo de telefòn. Ok. Men kouman yo fè deside, kouman yo fè deside telefòn yon bandi? Non, yo di suivan enfòmasyon. Mentnan, nou di, non, le 16 mars, nou resevwa lèt la le 13, le 12 mars, le 13 mars, nou ekri a prezidan Cantave. Le 16 mars, nou menm n al vizite, nou di nou pral vizite dcpj enspeksyon le mardi 23 avril 2019. E de la, pandan se tan, n ap chèche kolabore a, men n ap kontinye fè travay kontwòl la. N ap chache enfòmasyon, chache enfòmasyon, Valery, nou rive genyen nan men nou vrèman yon relevé des appels ki genyen ladan l 407 paj. Lè nou pran relevé a, se yon travay ki ekstrèmeman difisil dans la mesure où fòk mwen konn non Valery, fòk li ta anrejistre sou telefòn mwen. Lè m antre nimewo a pou m wè se Valery k moute. Men gen de teknisyen ke nou rele an telekominikasyon ki vin ede nou e ki pèmèt nou te fè travay la bokou pli, avèk bokou pli de fasilite, kwak mwen di w li difisil. E piske gen de nimewo ke yo te mande n pou n tcheke sou yo, nou tcheke sou yo e se la nou pral wè genyen telefòn senatè Delva ki moute. Lè l moute, nou soulinye epi nou mande teknisyen yo gade pou nou konbyen, kòman frekans apèl la li ye. Lè yo fouye nimewo a, yo mande pou chèche tout apèl ki pase nan relve a, òdinatè a reponn, li bay 24 konvèsasyon telefonik nan peryòd etid la. Nou di, la nou soulinye l. 24, atan, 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 atan. 24 apèl, kounye a, èske nou rive evalye, èske se apèl sòtan ou apèl antran? Se des appels kwaze. Ok. Tanto, tanto, tanto se nimewo senatè a k al jwenn nimewo sa a, tanto se nimewo sa a ki vin jwenn senatè a. Dakò. Efektivman. Mentnan, partan de. Men nou pa rive evalye kiyès ki rele lòt plis. Nou pa evalye kiyès moun ki rele lòt plis. Men le rapò, li la, nou depoze l devan Sena, yo ka gade sa. Ok? Mentnan, travay ke nou ap fè a, Delva, Valery, se gade kòman, piske y ap pale de gang ki gen ramifikasyon avèk dè otorite, e se dè enfòmasyon ki piblik kote tout moun nan tout radyo y ap di gen otorite ki nan konnivans avèk gang, nou di an nou gade kisa kesyon an ye vre. Fòk mwen di w lòske mwen bay enfòmasyon an, nou potko prepare pou nou te bay enfòmasyon. Se lòske n sòti nan enspeksyon jeneral, n ap fè yon pwen de près pou n eksplike, epi gen yon jounalis ki poze nou kesyon, ki di n ki non palmantè ke nou jwenn ladan l. Se si mwen asire m ke jounalis la te gen repons, paske jounalis la te tande radyo Scoop kote Garry Jean Paul Charles t ap di men kiyès ki ap pale avèk chèf de gang nan. M panse l tande lòt moun ki gen lib tribin atravè peyi a, ki emisyon de grande écoute, ki t ap pale de menm fè. E nou menm kòm responsab, piske nou te bay tèt nou misyon pou n ankete sou sa, nou bay enfòmasyon ke nou genyen. Mentnan, nou kontinye nan kesyonman nou, gen moun n ap kesyone ki di nou al chèche tèl otre nimewo. E se de la nou pral jwenn nimewo telefòn, pa egzanp, Vladimir Jean Louis, ki se yon polisye ke m konfime ak prezidan Martelly ki nan sekirite prezidan Martelly. Nou pale ak prezidan Martelly, nou pale ak polisye Vladimir, yo tou 2 di nou, prezidan Martelly di Vladimir prè pou l reponn kesyon, menm jan Vladimir di li disponib pou l reponn kesyon komisyon. Nou pale, nou, Wi, men kisa w konfime, wi, men antretan, lè n pale avè yo, konfime kisa? Lè nou mande prezidan Martelly, èske li kapab verifye pou nou nan ekip ki ap ba l sekirite, si l genyen yon polisye ki rele Vladimir Jean Louis? Li di nou wi, Vladimir Jean Louis, li atache avè l kòm polisye, li an detachman avè l. Li di nou Vladimir Jean Louis disponib, m ka rele l. Mwen rele sou nimewo Vladimir Jean Louis a, 1, pou m te konfime se nimewo Vladimir Jean Louis vre ke l ye, 2, pou m verifye èske li rekonèt gen konvèsasyon k fèt ant nimewo l la avèk Arnel, chèf de gang nan, paske nou relve 28 konvèsasyon telefonik ki pase antre yo. Sou menm peryòd la? Vladimir Jean Louis reponn nou, li di nou wi. Sou menm peryòd la? Wi, sou menm peryòd la. Vladimir Jean Louis reponn nou, li di nou wi, li nan detachman ak prezidan Martelly, wi, li se yon polisye, wi, li pale ak Arnel, e se pa avèk Arnel sèlman li pale, li pale ak plizyè lòt moun, paske li an misyon espesyal. Li di nou ke li prè pou l reponn kesyon. An misyon espesyal pou kiyès? Bon, li se yon polisye, petèt yon jij denstriksyon kapab mande l pou kiyès li an misyon espesyal la, men li an detachman. Mentnan, nou menm, nou pran nòt sou li, li di nou li disponib pou l vin reponn kesyon komisyon an e pou l reponn kesyon tout otorite konstitiye. Nou menm, nou pran nòt, piske se pa yon enstriksyon ke n ap fè, se verifikasyon fè yo n t ap eseye etabli, nou fè l, epi nou pran rapò. Epi, nan kontinye travay nou, gen youn nan moun n ap kesyone ki di nou, al kesyone èske premye minis Céant pa konn pale avèk Arnel. Rapidman, nou chache nimewo telefòn premye minis Céant, nou antre l. Sou peryòd detid ke nou fè a, nou wè premye minis Céant gen 2 apèl ke l resevwa de Arnel. Alò, de nimewo sa a. Nan de nimewo a, nan menm nimewo a. Epi nou kesyone l pou n wè èske li gen minitaj, èske yo konte konbyen minit li pale. La nou te yon jan twouble, nou oblije rele teknisyen an ankò. Teknisyen an di nou la sa li pa minit, li pa genyen kontaj sou li. Se sanble se yon apèl ki pase men ki pa resevwa. Alò apèl la pase men destinatè la pa dekwoche. Apèl de kiyès vè, apèl de kiyès vè kiyès? Se apèl de Arnel vè le premye minis. Ok, dakò, ok. Nou rele premye minis Céant pou n konnen èske l konn pale ak misye. Premye minis Céant rekonèt wi li konn pale ak misye, ak Arnel, men lè l fin idantifye ke Arnel se yon chèf de gang, li di l li koupe tout relasyon avèk li, li pa resevwa apèl nan men l ankò. E l menm di nou ke Arnel te menm rive ekri l yon lèt kote Arnel mande l pou l al detone, ban m lèt la nan men m la, li voye lèt la pou nou, yon lèt ki date 18 oktòb 2018, li di de Mesye Arnel au Premier ministre Jean Henry Céant, demande d'aide financière de projet. Village de Dieu vous adresse, Monsieur le Premier ministre Jean Henry Céant, pour vous demander une aide financière pour un grand projet qui a pour but de bétonner les ruelles, canalisations, drainage au centre de santé et une école professionnelle. Les responsables de ce projet vous demandent la main forte pour un programme de cantine scolaire, de cantine populaire et aussi les matériels pour le nettoyage de la zone en question. L'eau potable, logements sociaux, places publiques, une école nationale, un terrain de football, un terrain de basketball incluant inclus dans le budget. Sa se on majistra, sa se on majistra sa. Arrêt se on majistra, wi. Wi. Li di, mesye, les responsables vous prient de recevoir monsieur le Premier ministre Jean Céant, ses salutations distinguées. Epi l met nimewo de telefòn anba l, epi l ekri 5 segonn. 5 segonn? Wi, li ekri 5 segonn. M pa konn sa sa vle di 5 segonn lan. 5 segonn. Men, nou, Premye Minis Céant voye enfòmasyon sa yo ban nou, nou di bon, vwala, piske nou pa gen lòt moun ki denonse, epi 4. On ti tann, ki dat, raple m ki dat yo ekri Céant? An oktòb, ban m al gade rapid pou ou. Yo te fèmen ni, se, li ekri Céant 18 oktòb 2018. 18 oktòb 2018, ok. Wi. Ok. Epi l bay nimewo telefòn li yo ladan l pou kontak. Ki telefòn li bay? Telefòn sa a? Non. Telefòn sa a pa ladan. Se yon lòt nimewo telefòn. Li bay 38 45. Bon, gen de nimewo la m wè tou ki an jan doute. Gen youn ki 38 454 09 76. Sa a gen twòp chif. Gen youn ki 34 14 94 16. Gen youn ki 31 80 69 90. Epi li ekri 5 segonn. Men sa k te enpòtan pou nou, se ke le premye minis Céant, li di n wi, mesye a konn rele l, li konn pale avè l, men lè l vin wè estati misye se yon bandi, li koupe relasyon ansanm avèk li. Nan ki peryòd, nan ki peryòd, nan ki peryòd, nan ki peryòd Jean Henry Céant di l te konn pale a misye a? Li pa, li di li anvan lè l fenk premye minis. Ok. Lè l fenk premye minis, tout nèg yo rele l. E premye minis lan di, nou gen temwen, nou gen temwen de enfòmasyon sa m di w la, ke se pa sèlman Arnel ki rele l. Gen lòt chèf de gang nan lòt zòn nan kapital la ki rele l, ki toujou ap mande l bagay. Alò, li di nou menm se abitid yo pou yo rele otorite, premye minis yo sitou. Ok. Men yo rele, yo rele a ki tit yo rele lè konsa yo menm? Bon, anben, m di w, m wè mesye a di la, l ap fè plas piblik, l ap fè lekòl pwofesyonèl, l ap fè sant de sante, l ap betone wout. Ok. Bon, èske se nan non, èske lèt sa a se yon lèt k al jwenn premye minis lan a tit pèsonèl oubyen se yon lèt ki vini, yo gen non yon òganizasyon yo met ladan? Non, pa gen non òganizasyon ladan l, li di Vilaj de Dye vous adresse premye minis. Epi se premye minis la an pèsonn ki di ke li gen yon lèt ke Arnel voye ba li. Ok. Men se misye ki, misye siyen, kijan misye, sa misye siyen anba l, li siyen non l? Yo pa siyen, sèlman met nimewo de kontak yo, yo mete 5 segonn. Non men kote non l ekri, kote non Arnel ekri lan lèt la? Li ekri nan tèt lèt la. Ah ok. Li di de mesye Arnel. Ah ok wi, se li k adrese l, se li k adrese l. Ah ok dakò. Efektivman. Ya. Oh, oh, Donk, partant de enfòmasyon sa yo, nou menm nan komisyon an, li enpòtan pou nou te mete li, mete enfòmasyon a la connaissance du grand public e ke sitou le Sénat k ap genyen pou li adrese kesyon an, pou l konnen kisa l pral fè. Ban m fè yon ti kanpe, ban m fè yon ti kanpe, senatè Senatus. Wi. Lè nou genyen telefòn nan, n ap eseye brase tout anndan l pou n wè ki diferan apèl ke l konn fè, ki diferan apèl ke l resevwa. Nou gen yon peryòd ke n sikonskri ankèt lan. E nou rive relve konbyen nimewo telefòn? Wi. Valéry, sa m pa ka fè l. Li devan m la, Valéry. Ou konn poukisa, atan, ou konn poukisa nou oblije fè l? Fò nou fè, lè w fè yon ankèt, fòk li plizoumwen egzostiv. Poukisa? Sinon, l ap parèt yon bagay ki sible. Paske si nou jis retire telefòn Gracia Delva, nou jis retire, paske yo di nou konn pa Laseyan, etsetera. Non, se pa sa nou fè. E nan travay pa nou an, nou pran tout relve a nèt. Gen yon senatè ki se senatè Jean Marie Ralph Féthière, ki se manm komisyon an, li menm travay pa l la, se li enterese aske l gen non tout moun ki nan relve a. Li di li gen teknisyen k ap travay sou li, nou vle espere l ap vin ba nou yon sipleman nan kad travay pa nou an. Jan ou di l talè a, efektivman, enfòmasyon ke n te genyen opreyalab yo te pèmèt nou ale vè dè nimewo espesyo. Mentnan, rès travay la l difisil pou n fè l. M ap ba w egzanp, Valéry, si m ap pale avèk ou la a, ou menm ou ta gen 4 lòt nimewo de telefòn e sèlman sa a m konnen, m p ap ka jwenn Valéry ladan l. E se youn nan obstak ke nou jwenn nan ankèt lan. Gen de moun ki itilize telefòn, on telefòn ki pa anrejistre. Egzak. Lè w met non, lè w foure telefòn nan, pa egzanp, m rele Jean Renel Senatus, Se sou sa m idantifye, alòske se Zoki ki k monte. Èske w konprann? Donk la, li vin on pwoblèm e nou menm anndan komisyon an, nou fè rekòmandasyon asanble a. Enben, se sa m ap eseye eksplike w, paske lè w ap fè ankèt tou, kèlkepa, pa bliye moun ki nan move zafè a, l ap toujou fè on jan pou l twouble de bagay. Dayè, menm nèg ki gen plizyè mennaj, telefòn li, se pa, telefòn mennaj la, e pa vrè non l ki sou telefòn nan. Bon, ou konprann. Sa vle di ke sa, se yon minimòm. Gen de moun ki gen dwa itilize yon telefòn pou l fè tèl aksyon, epi li itilize yon lòt telefòn pou l fè yon lòt bagay. Èske w konprann sa m di? Nan ka sa a, ou wè nan ka sa w ap di a la, nou menm nou relve yon pwoblèm e nou fè de rekòmandasyon a asanble senatè yo pou nou di, pou nou mande omwen genyen yon travay konpayi de telefoni mobil. Paske nou estime ke gen anpil, gen nimewo ki pase apèl la, ou pa, nou pa rejwenn li menm ankò. Paske nimewo sa a, gen dwa se si moun nan achte l fin sèvi avè l, li kase l, li voye l jete. Mentnan, faudrait-il bien que Leta pran sa an chaj pou l konnen nou pa ka aksepte ap bay zouti ak vwayou anndan peyi a pou yo ap kontinye kase ponyèt moun anndan sosyete a. Ok, men mentnan, lè nou eseye fè evalyasyon sa a kounye a, nou gen yon kantite nimewo telefòn devan nou, e se vre ke nou gen de teknisyen ki ede nou. Kounye a, èske nou fè apèl de manyè fòmèl, oubyen avèk konpayi telefòn yo, oubyen ak Konatel? Kounye a, ban m wè kilè Konatel antre an je li menm. Bon, sa se yon kesyon ki vrèman enteresan e m panse w ap delivre direktè jeneral Konatel la ladan l. Mwen, nou ekri o nivo komisyon an prezidan Cantave. Nou di a prezidan Cantave ekri minis ki de tutèl Konatel la pou mande Konatel mande a konpayi yo ban nou enfòmasyon sou nimewo a. Men antretan, Valery, nou kontinye ap travay. Nou kontinye ap chache. N ap chache enfòmasyon. Nou vin jwenn yon enfòmasyon kote nou jwenn relve dè apèl la. M p ap di kote m jwenn sous mwen. M pa dakò di kote m jwenn sous mwen sèlman enfòmasyon m yo, yo kolasyone vrè, yo verifye e yo otantik, nou jwenn yon relve dè apèl telefonik ki pèmèt nou jwenn tout sa k te pase yo. Mentnan, mwen fè yon pwen de près, nan pwen de près la, jounalis la poze m yon kesyon, mwen reponn, mwen di l men sa n te fè. Nou te ekri senatè Cantave pou n mande senatè Cantave ekri Conatel, antretan, yo ban nou yon relve apèl telefonik. M di yo. M pa di kiyès ki ban mwen l. Mentnan, travay pa m nan, konprann byen, ou menm ki jounalis, nan swa atik 24 ou a 28 konstitisyon an, li di personne n'a le droit de forcer le journaliste à révéler ses sources d'information. 28. Atik 28. Ah, non, men atik la, non, atik la pa fini, paske gen de jounalis ki pran woulib sou sa. Non, gen de jounalis, vwala, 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 vwala. Ebyen, mwen menm, c'est ce que j'ai fait. C'est ce que j'ai fait. Lòske chak moun ke m wè, m al chache konnen èske se nimewo w, èske w te pale, konbyen tan w te pale, poukisa w te pale, eksetera. M verifye egzaktitid avan menm ke m pale. Mentnan, Valéry, ki genyen de moun ki vrèman enkyete anndan sosyete a, e avèk rezon. Lè m gen yon bagay, yon lis nan men m la, frè m, se de tòm mwen oblije fè avè l paske l pa ka relye, se moun k ap pale avèk yon moun nan mwens ke yon mwa. Mesye sa k rele Arnel la plis ke prezidan Jovenel m panse pou apèl ke l resevwa. E se tout moun k ap rele. Kounye a fòk sosyete a al konnen kisa yo t ap di avè l. Fòk sosyete a al konn kisa k t ap pase. Mentnan moun sa yo non yo nan lis lan, yo enkyete. E se moun sa yo ki enkyete podyab k al fè presyon sou direktè Conatel la. Mwen m pale avèk li dans la soirée du mardi ke m te bay yon pwen de près lan. M estime ke direktè Conatel la te anba anpil presyon. Direktè a menm mande m pou m pran radyo pou m fè rektifikasyon pou li. M di jamè. Paske m estime ke leta de konivans a bandi yo. M pa kab fè sa. Men èske se Conatel ki ban m enfòmasyon? M ap di pou laverite, non. Se pa Conatel ki ban m enfòmasyon. Est-ce que la démarche a été engagée? Wi, demach la angaje. E se 1 jou, 2 jou aprè m fin bay pwen de près lan, yo fè sikile yon lèt ke minis e ministè DPTC te voye bay senatè Cantave ki pa t janm vin jwenn nou nan komisyon an. Donk, direktè a yo fè l sòti pou l dekredibilize enfòmasyon ke n te genyen yo, alòske n pa t janm di se Conatel ki ban nou enfòmasyon, e sa a eu pour effet, moun ap di kibò Sénatus jwenn li. Men, gras a Dye, piske enfòmasyon pral kolasyone vrè, tout moun rete yo poze yo. Wi, wi, men pa bliye nou nan yon batay politik, Senatè Senatus. E chak moun ki gen yon enfòmasyon, e menm si enfòmasyon ta gen dwa vrè, paske l se yon anti-Senatus, m ba w garanti l ap pase enfòmasyon an nan tenten, etsetera. Donk, alòske gen dwa se yon bagay ki ekstrèmman bon pou lasosyete. Mentnan, gen de moun ki di m ke 5 segonn lan, on dirè se tan ke nèg sa yo konn pran pou yo elimine yon moun. Brèf, antouka, se ankèt ki kapab pwouve sa. Mentnan, se vrè ke ou gen enfòmasyon, ou di ke, bon, nou gen sifizaman de prèv ke enfòmasyon ke nou gen yo, yo kòrèk, e ke ou pa oblije revele sous ou, ki kote ou jwenn enfòmasyon sa yo, men se yon travay dankèt ke n ap fè, nou konvenki ke enfòmasyon yo bon, men kite m di w ke nan kad travay de relve, lè w ap travay sou data, database, lè w ap travay sou baz de done, se nimewo telefòn yo ki enpòtan, se pa non moun yo. Paske non moun yo, m ka mete nenpòt non sou nenpòt ki nimewo. Se sa pou gade. Kounye a, e gen de ramifikasyon lè w ap fè yon ankèt, sa ka rive ke gen yon nimewo telefòn ki itilize, pa egzanp, Brandt. Brandt te itilize telefòn sekretè l, ou sonje? Wi, wi. Ok, sa vle di ke ou ka jwenn ke gen yon lòt telefòn, pòdyab, moun nan gen dwa inosan, wi, an jwèt konsa. Li gen dwa konplis, li gen dwa konplis. Men kounye a, w ap dakò avè m, sa ka rive ke yon moun sekretè m, epi m di l, prete m telefòn ou an. Li prete m telefòn mwen, m fè yon kout fil. Li pwobableman li p ap janm panse ke m ka fè yon bagay mechan ak telefòn nan. Èske tu vois? Paske, se pou m montre w ke moun nan ke ou itilize telefòn li an, li gen dwa konplis, men se yon konplis non konsantan. Je suis complètement d'accord. Je suis complètement d'accord e m pral menm pi lwen. Mwen se yon senatè de la République. Ann pran egzanp Valery, mwen di m ap envesti m nan jèn gason ak jèn fi pou aprann metye. On nèg ki nan zòn de non dwa oubyen zòn ki a grand vilnerabilite, jan m toujou di l, yo rele yo di senatè, m aprann ou gen bous w ap bay pou jèn etidye, m bezwen kèk bous. Oubyen jan m konn fè sa lè m resevwa valiz, m resevwa bagay materyèl pou lekòl, m distribiye yo pa zòn ki plis gen pwoblèm yo. Nèg la konnen m ap bay valiz, li rele m di m ba l yon valiz. Sa pa gen yon pwoblèm ladan l. E se la m bezwen wè, m vle wè ansanm avèk ou Valéry, ke ase souvan nou menm nou konn konprann lòske nou nan eleksyon, nou antre nan geto a, n al pale avèk yon nèg ke n rele chèf de gwoup oubyen chèf zòn nan geto a, ki pwomèt nou l ap vote nou, ase souvan nou konn panse kenbe nèg la nan menm sitiyasyon ke l te ye lè l t ap vote a. Ò, nèg ki vote mwen menm kòm senatè la, li vote m pou m chanje lavi l. Si nou ka retire zam nan men bougòy, nou ba l yon pwofesyon jodi a, l ap kapab itil sosyete a. Si n ka retire zam nan men Arnel, nou ka ba l on pwofesyon, l ap itil sosyete a. Men, nou pa ka mwen menm kòm ofisyèl de Leta, se mwen k ap met zam nan men jenn gason ak jenn fi pou m fè yo mouri dan lakras, fè yo mouri nan enfami, alòske mwen la pou m ta chanje lavi l. Travay sa a, se yon travay m di w, nou fè l avèk anpil risk, Valery. Gen manm komisyon an k pa ka pa dòmi lakay yo. Gen manm komisyon an k pa mache nan machin yo. Gen manm komisyon an k deplase fanmi yo nan moman m ap pale avè w la. Men sa k enpòtan pou nou, nou gon fonksyon n ap ranpli, fonksyon an egzije n pou n chache travay, pou n fè travay la, nou fè travay la. Ki kolaborasyon, ki kolaborasyon nou. Èske nou gen entansyon ke travay la fini? Non. Non, se sèten. Nou pa gen entansyon ke l fini. Se sèten. Ki kolaborasyon nou jwenn avèk dcpj nan sans sa a? Nou te rankontre ak dcpj, men fò n di w dcpj te vrèman ezitan pou l te pataje enfòmasyon avèk nou. Enfòmasyon ke n konnen dcpj genyen, men m pa konn si se paske nou se moun politik e vi pwoblèm k ap ede repete yo tou, yo pa t vle pataje enfòmasyon avè n. Men lè mwen menm m ap kolasyone enfòmasyon m yo, m wè gen enfòmasyon m genyen dcpj pa t ban mwen paske l di l pa t genyen yo. E poutan m wè dcpj kopye ladan l. Ok. Èske w konprann? Wi. Donk gen yon ti pwoblèm de kolaborasyon ant lè enstitisyon la. Wi, la fò w konprann, fò w konprann dcpj tou. Paske kèlkepa, li fonksyone, l ap fonksyone avèk dè palmantè ki se dè politisyen. E kèlkepa, gen dè enfòmasyon ki gen dwa, e, dabò, lè y ap mennen ankèt lan, gen dè enfòmasyon, si yo fuite, li ka anpeche DCPJ avanse sou travay li. Wi, wi, m konnen sa. M konnen sa. Menm nou menm tou, wi, menm nou menm k ap fè ankèt la, gen de enfòmasyon si nou bay, gon pwochèn enfòmasyon, gon pwochèn enfòmasyon, ou gen dwa pa ka jwenn li. Nou pa jwenn ankò. Wi, wi. Mentnan, kijan nou fè, pa egzanp, pou ke nou gade, m ta ka di, kontou enfòmasyon ke nou jwenn yo? Pa egzanp, ou gen dwa ap mennen yon ankèt, ou jwenn yon enfòmasyon, ok? Men mentnan, ou pa ale dirèkteman nan sous lan, ou kontoune sous lan pou al, pou ka remonte filyè la. Èske nou jwenn de moun konsa otou de ankèt n ap mennen an ki aksepte kolabore? Li te difisil. Difisil, nou pa t ka, nou te oblije al dwat sou sijè nou yo. N al dwat sou sijè yo paske se de sijè ke yo endekse. Pa egzanp, mwen di w, se pandan n ap tande yon premye moun, ki yon dezyèm pis vini, n ap tande yon dezyèm, yon twazyèm pis vini. Èske w konprann? Donk, nou pa t genyen, ou konnen, sansiblite ki nan, fò m di w, nou tante, nou tante. Pa egzanp, si nou konnen Valéry Numa gen Marie Lucie Bonhomme, Léon Kercivil ki nan antouraj li, menm sa w t ap di de Brandt talè a ki te itilize telefòn sekretè l la, nou menm n al chache telefòn Marie Lucie, n al chache telefòn Léon Kercivil pou n remonte ak Valéry. Men fòk nou di w demach sa yo pa t bay fwi pou nou. Nou pa t jwenn moun ki nan antouraj e pèsòn sib li yo ki te genyen konvèsasyon avèk mesye a. Ok. Mentnan, ankèt la kanmenm, lè w ap fè yon ankèt, li gen yon objektif. Se te kanmenm fè limyè sou rapò ki genyen ant dè bandi e dè zotorite. On est d'accord? Wi, se sa. Ok, ant ot objektif. Dakò. Mentnan, nan ka sa a, konklizyon nou se kisa? Konklizyon nou, se nou di ak asanble senatè yo ke nou jwenn sèten nimewo, 3 nimewo ki genyen non dofisyèl sou yo, ki se Vladimir Jean Louis, Jean Henry Céant e Gracia Delva. 3 otorite k ap sèvi Leta. Nou mande pou yo apwofondi, pou asanble a sezi lotorite jidisyè avèk rapò a, pou yo aplike skripilezman règleman enteryè la, dispozisyon konstitisyonèl e legal ki reji matyè la. Nou soulinye a atansyon Asanble a tou pou n di l, gen dotre nimewo ke nou estime ki sispèk, ki ta vrèman bon pou si gen yon jij ki sezi de li, pou l al eseye apwofondi rechèch li, paske nimewo sa yo parèt kòm de nimewo de VIP, malerezman ki pa anrejistre. Nou konkli pou n di ankò, nou menm, nou te gen difikilte lòske nou rive sou enfòmasyon sa yo. An pran egzanp senatè Delva, li di si nou jwenn li koupab, li prè pou l al nan prizon, men jwenn on moun koupab nan on apèl telefonik, fòk ou te ka wè kisa li t ap pale, kisa l t ap di avèk korespondan l. Ò, ann Ayiti, nou pa genyen teknoloji ki pèmèt nou genyen odyo a, e se la mwen menm m ta pral fouye lalwa pou m wè èske lalwa pèmèt pou n al chache odyo de on moun ki pale ak on lòt. Lè nou al nan atik 38 lwa sou kesyon blanchiman des avoirs et financement du terrorisme lan, li pèmèt nan dènye paragraf li ke yo kapab kapte, nan paragraf C, li di anrejistreman odyo ak videyo, foto e tout ak ou ajisman nan kad konvèsasyon an, yo, jij denstriksyon an, li di byen, le juge d'instruction saisi de l'affaire, li kapab al chache sa. Mentnan, piske se yon kesyon de gang ke l ye, e ke lè nèg yo sezi e machandiz moun ki pral Leyogàn, yo vann ladan l, yo fè moun kado, yo pataje biten an antre yo, nou di la kapab gen blanchiman dè zavwa e tèks sa, atik 38 lan, kapab aplike ladan l, ki ap pèmèt y al chache odyo yo. E la nou menm fè kopi a pou nou anekse pou senatè yo, pou limyè kapab fèt, omwen jij la konnen li ka al chache enfòmasyon patou, paske gen de konvansyon ki siyen ant Ayiti avèk lòt peyi nan kad Entèpòl. Yon antite kankou dcpj kapab ede anpil nan sa pou rive remonte a kisa k t ap di nan kad konvèsasyon. Ok. Mentnan, nou estime ke travay pa nou an, nou rive nan yon etap kote ke nou pa ka avanse toujou, nou kanpe la? Nou kanpe, nou fini, e nou fè rapò ke nou depoze sou biwo prezidan madi. Te gen anpil pale anpil, kòmkwa poukisa e pa nan komisyon an pa remèt rapò l nan biwo a, etsetera. Sa fèt. Wi, te gen pale anpil sa. Te gen pale anpil sa, ki te, yo te bezwen ke komisyon an remèt rapò a devan asanble a. Men, sa moun ki t ap fè kesyon yo pa t konprann, se pa t asanble a ki te chaje nou de yon ankèt espesyal. Pa egzanp, lakonferans dè prezidan, aprè sa k te pase Okap nan Kafe Triyo a, konferans prezidan an deside, yo di komisyon jistis lan, nou ba w 2 manda. W a prale, w ap ankete Okap pou konn sa k pase nan Kafe Triyo. Dezyèm manda, ou prale nan Marmirant Syòt, kote gen prè de yon kenzèn polisye ki te manke mouri nan yon zafè tè, ou pral envestige sou li. Lòske se konferans dè prezidan ki ba w yon manda espesyal ki antre nan kad atribisyon m, mwen oblije al depoze l devan asanble a oubyen an konferans dè prezidan. Men piske se te yon sezin, yon otosezin de komisyon an, de yon fè ki tonbe nan domèn dentèvansyon l, mentnan nou depoze l sou biwo prezidan Cantave ki pral pote l, piske jodi a 2 me, l a pral pote l nan pwochèn konferans dè prezidan k ap genyen la a lendi nan Sena a. E konsa, konferans dè prezidan pral mete l nan meni mwa de me a. Se konsa pwosedi a ye. Ok. E mentnan sa se pou etap sa a. Kounye a, èske sa vle di ke rapò sa a yo pral mete l an diskisyon o nivo de Lasanble? Wi. Li ta dwe an diskisyon. Fòk li an diskisyon dans la mesure où li endekse yon kòlèg senatè, fòk asanble a pale sou li. Kisa asanble a kapab di? Mwen menm mwen di w senatè Delva pèsonèlman, jantiyman, enbleman li di nou ke li prè pou l reponn a tout kesyon lajistis e si yo ta jwenn li gen yon bagay, li menm pou yo voye l nan prizon. Li di tou ke l pa bezwen pèsonn moun pwoteje l. Wi, men gen de kote, gen de kote senatè a fè yon ti patinen, dans la mesure où dans un premier temps, li pa janm gen ankenn rapò avèk Arnel, men aprè gen de kote li avwe ke efektivman li pale avè l plizyè fwa, patati patata. Gen enfòmasyon, gen enfòmasyon sa yo k ap sikile sou rezo yo, m te wè yon entèvyou ke l fè avèk jounalis Guerrier Henry, kote l te di vrèman ke l pa t pale, lè m poze l kesyon sou sa, li di l pa gen pou l di moun nan kiyès li pale, paske li se yon senatè de la Repiblik ki ap pale a tout moun. Mentnan, al chache konnen kisa l t ap di ak moun nan. Men nan travay sa a pa travay pa nou, nou rete, nou kanpe nan travay pa nou. Ok. Mentnan, èske nou pa al gade, pa egzanp, bon, se vre ke Arnel se moun zòn lakay Gracia Delva, e Gracia konfime l tou, e li pa ka anpeche ke nèg la retounen nan zòn li, men se pa paske l tounen nan zòn li ki ta ka vle di ke l gon rapò privilejye avè l, an efè. Bon, sa k te an jan nwi nou, se te frekans konvèsasyon ki genyen antre 2 korespondan yo. E sa te enpe entrige nou lè n di senatè, men 24 apèl di, sa vle di kisa pou ou? Senatè a di genyen plis, gen plis ke 24 apèl. E si nou al gad maten an ankò, n ap wè ke l pale avèk Arnel. Ok. Sa se enfòmasyon ke l ban nou. Men senatè a okenn moman pa di nou kisa ki a lorijin de apèl sa yo, sa yo ye, sa ap di? Non. Li pa di, li pa di sa devan komisyon an, byen si, men nan konvèsasyon pèsonèl ke n gen ansanm avèk li, mwen menm, pèsonèlman, ki andeyò de komisyon an, li eksplike kontèks lan pou l di ke l ap fè politik nan yon zòn, fanmi li yo nan zòn nan, donk si gen yon nèg ki vin nan zòn nan ki ka bay pwoblèm, fòk omwen l pwoteje fanmi l, eksetera. Men sa se konvèsasyon ant li menm ansanm avèk mwen avan yè swa. Ok. E petèt menm jan avèk enspektè polis lan ki di li menm li gen de enfòmasyon li pataje avèk Arnel Joseph paske li gen fanmi l k abite anba a nan vilaj la. Donk l ap chèche pwoteksyon pou yo. Mwen menm m panse nou pa ka rete la a Valery. Valery, fò nou fè, fò nou gade konbyen polisye k ap mouri. E mwen menm mwen gen yon kouzen m, m konnen m ap komisè di gouvènman nenpòt 6 mwa avan. Kouzen m nan la lapolis, mwen di kouzen m nan, monchè, Baby Choisil, se ou k pral chèf sekirite m. Le 22 desanm 2011, bandi nan Dèlma 2, Dèlma 4 tire Baby ak tout papa l pandan yo pral lakay yo nan zòn nan, nan zòn Dèlma 2 a. Baby mouri. Laissez-moi vous dire, Valérie, de Valérie, mon frère, c'est toute la famille de Baby ki efondre paske Baby polisye ak ti kòb li t ap touche a, se li k voye ti sè l lekòl, se li k voye ti frè l lekòl, se li k espwa manman l ak papa l. Fanmi an efondre. Mwen menm mwen konprann sa sa veut dire lorsque chak jou tande yon grenn polisye ap tonbe epi yon nèg kanpe nan radyo l di mwen de mwen mete yo olèmen, mwen alò l friz yon patwouy, mwen mete yo olèmen, mwen dezame yo epi m di yo ale. Epi sa pase kòm une lettre à la poste. Mwen panse li anòmal pou jodi a lè w ap pase Valéry Croix-des-Bosal, pa genyen entèvansyon, pa gen envestisman etranje nan peyi a ankò. Ti grenn ayisyèn, ayisyen ki nan klas mwayèn nou an, ki gen yon ti viza, anpil ladan yo ap pliye bagay pou yo kite peyi a. Kisa k ka bay yon ti woulman lajan anndan peyi a? Se machann Kwabosal yo, se machann taba yo, se machann Kwadèboukè yo, se machann ki nan mache piblik yo k ap brase yon ti lajan pou voye pitit yo lekòl. Men pase anba la kounye a Valéry, w ap wè mache a blanch, menm kote moun yo konn vann kabrit la, yo pa vin vann kabrit ankò, paske bandi pran kontwòl li. Jodi a mwen panse nan nivo nou ye a, mwen ekri depi sou midi minis Eddy Fortuné, nou ba li yon lis ki genyen prè de 90 ka sitwayèn ak sitwayen yo asasinen nan peyi a, n ap mande yo nan ki nivo dosye yo ye. Jiskaprezan nou poko ka jwenn repons. Men, lis sa a li alonje twòp e li anòmal pou nou di n ap kite tout Wi, men, wi, men sèl fason, wi, men sèl fason pou nou anpeche ke li alonje, se konkli sou de, m ta ka di, fè ke nou genyen de prèv sou yo, oubyen gen sifizaman de done. San ke nou pa bezwen, san ke nou pa vle, m ta ka di, atake Garcia Delva, pa egzanp. Men pou nou konkli sou dosye pa l la, piske nou jwenn yon kantite apèl, echanj ke yo genyen. Sa di, kit aske echanj yo se echanj de bon komès, oubyen se bagay ki lye avèk kesyon banditism, se ensekirite, etsetera. Kisa rekòmandasyon fòmèl nou ye nou menm nan Rekòmandasyon fòmèl nou se ke Lasanble dè Senatè li sezi otorite jidisyè yo avèk dosye a pou limyè kapab. Lè m di sezi otorite jidisyè, se sur puisqu'il s'agit il s'agit de pouvwa, li pral antre an kontak avèk otorite nan lòt pouvwa pou l transmèt enfòmasyon yo ba li aux fins de droit. Fòk mwen di w, mwen enfòme, gen yon jij denstriksyon deja ki resevwa polisye ke w t ap pale la, mesye Désir Faveur Gabriel konsa. Enspektè de polis ki rete nan zòn Vilaj de Dye a. Donk, piske genyen yon ankèt ki louvri deja sou enspektè de polis lan, mwen panse yon enfòmasyon konsa, senatè yo ta dwe omwen antann nou pou n voye l bay lajistis, epi travay la e lajistis k ap fè l, k ap pral di kiyès moun ki dwe blanchi, kiyès moun yo dwe pousuiv e al ankete tou sou lòt moun ki la nan rapò ke m gen la, nan relve a, ki te gen konvèsasyon pou n konnen kisa yo t ap fè. Paske lè w wè Arnel nan lari a, men si l ap resevwa dè milyon de goud de otorite nou yo, donk gen yon konplisite nan ak de banditis k ap poze a, e konplisite sa a sanksyone pa lalwa. Sof ke, se sa mwen menm panse. Sof ke nan lòt peyi, senatè Senatus, w ap dakò avè m ke yo ta prale odela. Sètadi ke komisyon an t ap genyen sifizaman de fòs pou ke rekòmandasyon yo, yo ta kapab yon ti jan pi konkrèt. Yon egzanp senp, m prèske gen garanti, si m te an Frans, yo t ap mande leve iminite. Non, nou pa ka fè l konsa. Nou pa ka fè l. Nou te kesyone l. Nou pa ka, ou pa ka rete pou di, antan ke komisyon, lajistis pa pwodui kras demand de levée d'immunité, epi ou sèlman di ou leve iminite senatè a ou lage l nan lari. Non. W ap leve iminite a sou yon demand pou yon fè byen espesifik. Sa se dwa palmantè. Wi, men fè espesifik nou genyen an, se ke se pa rapò a kantite de apèl yo, kantite echanj. Wi, m konprann sa w di a. Men tout sa yo se de fè de sispisyon ke yo ye. Wi, sispisyon. Mentnan, fòk gen yon otorite jidisyè ki adrese l a pouvwa la, a pouvwa lejislatif lan, pou l di, m ap ankete sou senatè Jean Renel Senatus, mwen bezwen l parèt devan m, donk mwen mande w mete l lib pou mwen. Piske asanble a se yon asanble politik, lè sa a yo pral pran yon desizyon politik ke w di, Senatus, mwen leve iminite w, al jwenn jij la. Èske w konprann? Men fòk demann nan pwodui. Ok. E, ok. Mentnan, anpil fwa, nou kite de ka konsa pase. E gen de senatè ki fè de bagay a yon sèten moman, yo te lonje dwèt sou plizyè senatè, gen de moun ke yo te arete nan de komisarya, gen senatè menm an pèsòn ki debake, ki libere moun yo, etsetera. E lefèt ke moun sa yo gen posibilite fè bagay sa yo e ke anyen pa rive, li prèske klè ke lè senatè Gracia Delva li menm ap sibi dè zatak, y ap di se yon bagay politik, se yon bagay pèsonèl, paske e tèl senatè li menm ki te al lage bandi, e tèl senatè yo te fin arete tèl moun, tèl senatè a vini a zam a la men l met moun nan deyò. Ou wè nou, kisa nou pèmèt ki fèt? Bon, ban m di w, Valery. Mwen m panse ke jan Sena a konstitiye, li konstitiye an komisyon. E chak komisyon yo, yo entèvni nan de domèn byen ki espesifik a yo menm. Pa egzanp, kapab gon yon ka de kòripsyon ki fèt la, kote yon minis kenbe moun ki ap detounen lajan Leta, li ka difisil pou tande mwen menm m al entèvni ladan l si se pa yon entèvansyon dòd jeneral ke m ap fè. Alòske ou gen yon komisyon ki rele komisyon anti-kòripsyon o nivo di Sena, rapidman l ap chaje l de li. Menm jan lè gen yon bagay nan afè etranjè, w ap wè se senatè Beauplan an premye tan e senatè Nahoum Marcellus, se yo menm k ap chaje. Paske chak komisyon entèvni nan de domèn byen patikilye. Mentnan, nan ka ou di la yo, mwen menm mwen panse nan kad règleman enteryè Sena a, se youn nan pi gwo pwoblèm ke m viv pandan m nan Sena a, se lè m tande moun nan radyo di yo tout anba se vòlò. M al anba, m al anba pòs Tripotay Lakay, m wè yon nèg ki di, poukisa pèp la pa boule yo tout anba a? Yo tout se zenglendo, yo tout se sesi, yo tout se sela. Mwen menm mwen konnen de senatè k ap fè anpil efò. M konnen de senatè k ap degaje yo pou yo bay randman. Malerezman, yo ka gade de senatè oubyen twa senatè yo panse ki genyen a wè ak lajistis, ki ta dwe al reponn kesyon lajistis, e yo met tout moun nan yon sèl panye. Mentnan, nan règleman enteryè la, m panse, lespri konstiti, lespri lejislatè la nan redaksyon règleman enteryè la, lè li mete yon komisyon etik e anti-kòripsyon, mwen panse etik la se pou nou menm menm senatè ke l ye. Pou n konnen gen de bagay nou fè, gen bagay nou pa fè. Pa egzanp, mwen menm se Jean Renel Senatus Valery, m se avoka. M avoka an enkonpatiblite, men mon kabinè fonksyòn. M gen moun ki nan fanmi mwen oubyen moun ki se patizan m ke yo entèpele, lapolis entèpele. M pè pou m pran telefòn mwen pou m rele, pou m mande kisa bagay la ye wi. M gon ka ki lè sa, yo arete yon pwòch kabinè m. Mwen rele komisè de polis Petyonvil la. Mwen di l, frè m, èske w ka gad kisa sa ye pou mwen? Avèk anpil prekosyon, paske m pa vle pou non m site nan lòbèy kòm moun k ap. Pou yo di, a, senatè a te rele vin bay presyon la. Èske w konprann? Mentnan mwen m panse se devrait être le comportement de tout parlementaire. Se nòmal on moun ki vote w, Valery, on senatè, se mwen, se yon eksperyans m ap fè la, mwen menm, m pa rayi eksperyans lan. Wi, men sof ke. Moun yo kwè senatè a ka fè tout bagay. Wi, men senatè, e si pa egzanp, n ap mennen yon ankèt, e ke nou ta genyen de eleman e konkòdan, de eleman vrèman ki kapab montre e demontre ke gen angiy sou wòch. Ou vle di ke nou pa ka pran okenn desizyon, fò n tann lajistis vin di yon bagay? Non, mwen, m ap di w, sa m ap ba w. Paske li diferan de afè nasyonalite a, paske anpil fwa, lè komisyon o nivo de palman an travay sou kesyon nasyonalite yon senatè, depi yo jwenn li gen pwoblèm teknik, epi se yo ki deside l, non? Wi, sa m di w la, konprann byen, e se yon pwendvi jiridik ke l ye. Ou pa ka leve iminite yon parlemantè pou w di m retire iminite a ki se yon prerogativ konstitisyonèl san ke pa gen yon demann ki fèt pa lòt pouvwa, paske lespri menm Montesquieu fè pase atravè lespri dè lwa. Wi, men atan, pa rive la. Se yon pouvwa rete yon pouvwa. Atan, pa rive la. Ann di ke genyen yon senatè oubyen nenpòt moun ki apateni a yon gwoup e ke nou estime ke gen, nou mennen yon envestigasyon, nou jwenn dè prèv tanjib, etsetera, ou panse ke nou pa ka mande mete l aleka, nou panse nou pa ka mande ke yo remèt li bay lajistis, ou panse ke nou pa ka fè sa? M ap di w. Non, e se sa k fè nou di nou mande pou sezi lajistis. Pa bliye, nou nan Kiyès k ap sezi lajistis la? Kiyès sa? Se le pouvwa lejislatif, le Sénat. Ah, Sena a ka fè kisa? L ap mande a kiyès? Pou l sezi otorite jidisyè yo avèk rapò a, kòman l ka fè l? Li ka fè li, li rele prezidan, le président et le conseil du CSPJ l sezi l. E se yon rapò de pouvwa ak pouvwa. Li di, men kisa m genyen ki se yon enfòmasyon ki ta dwe bay dwa a ouverture de yon information judiciaire, mwen voye l ba ou aux fins de droit. E CSPJ li menm pral analize l pou l wè kiyès moun ki otorite ki konpetan nan peyi a pou tande l. Mentnan, otorite ki konpetan, li kapab poze des actes d'instruction. Paske pa bliye, asanble nou an se yon asanble ki eminamman politik. Lè w leve iminite yon palmantè la, ou voye l ale konsa, ou di l konsa, mwen leve iminite w, fò m leve iminite w pou yon koz. E fòk koz la, l ap tande pa yon moun. Paske dwa a la présomption d'innocence, o menm tit ke dwa a iminite ke moun nan genyen an, se de prerogativ konstitisyonèl. Mentnan, nou menm nan kad travay pa nou an, yo, si sena, ann pran egzanp senatè yo reyini sou rapò madi. Yo gade, yo wè fè yo evidan. Yo deside, yo di y ap bay peyi a yon kout men, y ap ede peyi a. Ebyen yo di, y ap di nan yon rezolisyon, ke se, yo ka di nan yon rezolisyon ke senatè Delva, senatè Senatus, senatè Latortue, yo endekse w nan tèl bagay, w ap mete w disponib pou lajistis. Mentnan, lòske lajistis li menm, li sezi de kesyon an, l ap ekri pou l di a asanble a, voye, mete moun sa disponib pou li, asanble a ap sèlman genyen pou l raple a kòlèg la, pou l di, mwen te mande w pou te mete w disponib, vwala yo mande nou pou ale, fò w ale. Ok. E lè sa a, nou leve iminite a? De manyè klasik, se konsa sa ta dwe fèt. Ok, ok, ok. Mentnan, se vre ke lè n ap pale de bandi, n ap pale de moun ki kanmenm gen zam, trè souvan zam ilegal, e ensi de swit. Èske nan kad travay nou an, byen ke m wè gen de ti fuit ki te fèt, paske gen yon enfòmasyon, gen yon deklarasyon ke w te fè, kote w te di ke gen yon ansyen depite ki gen zam ke l lwe bay de bandi, e m te tande yon chif, w a konfime l pou nou, 400 000 goud chak semèn. M kenbe deklarasyon m nan. Sa sa ye? E m ap travay sou li la, Valery. Sa sa ye? Ban m di w sa, ban m di w sa l ye. Jodi a, moun Lasalin ap kriye. Paran pèdi pitit yo, pitit pèdi paran yo. Men se de zak ki vini aprè, e sa fè m t ap di w talè a, fòk nou al gade zam ki dèyè otorite yo. Pa le fèt ke nou rete, nou menm nou di sa pa gade m, kite mele m, ke chak moun fè afè pa yo. Mwen konnen depi 2016, Valery, mwen eli an out 2015. An desanm 2016, mwen aprann, an desanm 2015, mwen menm, mwen aprann machann Kwadèbosal yo ap pase yon moman vrèman difisil. Kote menm moun ki ap rale bourèt ap pran bal nan men vagabon anba a k ap kase ponyèt machann yo. Lè m aprann sa, piske m poko prete sèman kòm senatè, mwen rele ansyen direktè jeneral polis la, Godson Orélus. Mwen di l mwen nan ri O, nan Turgeau, pase wè m, paske m ta renmen fè yon ti pale avèk l. Efektivman, direktè a deplase l vin kote m. M di, Direktè, mwen aprann nan Lasalin, nan Kwadèbosal, y ap twomatize moun yo, y ap kase ponyèt machann yo, y ap fè resèt nan men machann yo 3 fwa pa jou, e moun k ap fè l la se moun ki gen zam nan men yo ki konstitiye yo an gang. Kiyès moun k ap kontwole anndan mache a? Ki komisarya ki gen travay pou l fè? Li di m, a, senatè, genyen 4 komisarya ki kwafe mache. Genyen Kafeterya, gen Lasalin, genyen Sen Jozèf, e ki lòt, e 4 komisarya, li te di m bliye lòt. M di l, oke, kiyès komisarya ki gen misyon mache a menm? Li di m Lasalin. M di kiyès moun k ap dirije komisarya la, èske l bon? M ap pale w de Godson Orélus, e sa m ap di a la, amwen ke Godson pa ta vle pale piblikman paske avèk bagay li sot pase la, men l ka konfime l si l vle konfime l. Godson di m, a, se nan onorab, genyen on nèg ke m te genyen ki t ap fè on bon travay nan Lasalin, gen on otorite k mande m deplase l. Otorite a egzije m deplase l, m oblije fè misye rantre nan baz Pòtoprens. Baz komisarya de Pòtoprens. M di, a bon? Nèg la ap travay, nou deplase l, kiyès otorite sa a? Godson pa vle di m. Lè l pa vle di m, mwen menm Valery m gen yon atachman viseral avèk mache Kwadèbosal, avèk mache devan Sen Jozèf, paske manman m ak papa m se la yo fè edikasyon m. Chak lè m sot lekòl, m al ede manman m ranmase, m al ede manman m vann, samdi m al ede papa m vann. Donk m gen yon atachman a mache a. M di a Godson, m ap konnen. M rele yon nèg anba a, m mande l kiyès moun ki te anba k ap bay bon travay e kiyès ki la kounye a. Yo eksplike m men kiyès ki la. M di oke. M rele Godson, m gentan prete sèman nan premye lendi janvye. M rele Godson nan menm semèn nan, e lè sa a m gen plizyè depite nan Lwès 2, don depite Pierre Jude Destiné, depite Willer Jean ak depite Guy Cyprien ki te avè m nan yon rankont, nan yon seyans de travay avèk Godson. Nou ap travay sou Kwadèbosal kòm depatman de Lwès. M ap travay sou Gantye, Tomazo, Kwadèboukè, kote gen yon gang ki ap teworize popilasyon an jiskaprezan. Ebyen, lè m ap pale avèk Godson Valery, nou nan seyans de travay la, nou di a direktè jeneral la, monchè nou aprann ki depite ki te fè retire moun ki t ap bay travay anndan mache a. Nou aprann poukisa l fè l, sa k enpòtan pou nou, se degaje w pou w rantre ak moun ki t ap sekirize machann yo ak moun k ap viv nan Lasalin yo pou pèmèt omwen nou avanse ak sekirite popilasyon an. Godson di m, wi senatè, men se yon travay ki di. M di l, Godson, direktè jeneral, jodi a m senatè, demen m pral prezidan komisyon jistis la. Dosye ou se mwen ki pral analize l. Mwen ta renmen ou kòmanse kolabore ak komisyon an, avè m ki pral nan komisyon an, pou omwen nou retounen lapè bay moun yo nan Kwadèbosal. Efektivman Valery, direktè jeneral la fè efò, li tounen enspektè k t ap travay la nan plas li pou l kontinye fè travay. E nan moman l tounen an, m aprann de asosyasyon machann yo ke mesye a menm ap konn abiye l an fanm pou l ap antre nan tout mache a nan nwit kòm lajounen, ki pèmèt moun k ap sot Kenskòf, moun k ap sot Akayè, k ap sot Forèdèpen, vòlè yo pa t ka kontinye kase ponyèt yo nan mache a. Monchè, fò m kontinye. M genyen yon emisyon Scoop FM ki genlè aprann ke m te fè seyans de travay la, epi Gary Pierre Paul Charles rele m, l ap kesyone m. Epi m di Gary, se yon otorite ki rele m, ki alò ki fè deplase yon enspektè de polis ki t ap fè yon bon travay, li fè transfere l pou l met moun pa l. Enfòmasyon m yo ban mwen ke gen 3 gang anndan mache a k ap batay, youn bezwen gen kontwòl mache fè, mache fèy la, youn nan mache chabon an, lòt la li nan mache pèpè a, y ap goumen pou teritwa, e yo gen otorite ki yo menm chak wikenn pou y al fè pewòl otorite a a 400 mil goud pa mwa, pa wikenn. Lè m di Val, m di Scoop FM sa, rapidman kiyès moun ki pran telefòn li ki rele m? Arnel Bélizaire. E enfòmasyon ke m te genyen ki di m men kiyès k ap dirije mesye anba yo, se Arnel Bélizaire. K ap dirije ki mesye? K ap dirije 3 gang k ap batay kase ponyèt machann yo, fè resèt 3 fwa pa jou a. Nan ki sans l ap dirije? Il coiffe ces gens-là. Nan ki sans? Li kwafe, men li rekonèt sa nan radyo, li di nou ke Ti Je, e li di Ti Je, Anèl, e Bout Janjan, li di tout moun sa yo zanmi l. Li di sa. Li di sa piblikman, m gen enfòmasyon yo la. Èske w konprann? Mentnan, lè Anèl Belizaire rele m, Li di m, senatè, mwen ou pa t nonmen, ou pa t vle nonmen non m. M rele w pou m di, se de mwen w ap pale. M di, monchè, koute, m poko rive nan stad pou m nonmen non w nan. Men jodi a, sa m vle, m vle lapè tounen nan Kwadèbosal, m vle machann yo an pè, m vle moun k ap viv Lasalin yo, yo viv an sekirite. E, Valéry, m pral kòmanse pran pli baton, paske m pa t janm pale piblikman. Moun yo, kounye a, antretan, Godson ale, Michel-Ange Gédéon vini, li mentni responsab ki t ap fè travay la. Yo kòmanse fè manifestasyon vin devan Sena a. Yo fè trak lage senatè Zokiki avèk Michel-Ange Gédéon voye enspektè vin touye moun nan mache Kwadèbosal. Nou pa okipe yo, pa e travay pa nou ke n t ap fè. Men lenpòtan, piske m gen enfòmasyon m, m kenbe enfòmasyon m, nou travay sou enfòmasyon an, epi rezilta vin jwenn moun yo. Mentnan, mwen pran angajman m pou m di, jodi a li enpòtan pou n al chache konnen zam ke senatè, depite Arnel Belizaire te gen nan kou l nan manifestasyon, l ap mache tire nan manifestasyon yo, fò n poze kesyon kot zam sa yo ye. Li pale nan chèn. Li te tire, m te wè yo nan kou l, li te tire? Non monchè, m ap voye videyo a ba w talè. Ok. M ap voye l ba w talè. M bezwen, fòk sosyete a konnen zam ke depite Arnel, ex depite Arnel Belizaire di nan chèn 20, nan mikwo Robenson Geffrard, ke l gen anpil zam, li prete senatè, li prete depite, li prete minis ladan yo a, fòk li di a sosyete a, èske se prete l prete sèlman, èske pa genyen zam ki an lokasyon. Ok. Fòk li di sa a la justice de mon pays e Jean Renel Senatus san gaj. Valéry m ap di w yon bagay. Sa m ap pran la m pran anpil risk. Manman m ak papa m se lapriyè y ap lapriyè. Madanm mwen se sou vant yo kouche. Yo di y ap touye m, m pale twòp nan peyi a. Men èske nou tout ka kouri kite peyi a? Pou jodi a avyon pa vle desann nan peyi a paske gang lan achte peyi a nan men nou. E kiyès moun k ap kouwone gang yo? Nou aksepte yo kanpe nan radyo, yo di se yo k bay lajan a gang. Nou aksepte yo di entèl se zanmi m, entèl se zanmi m, nou prete zam, tout sosyete a fèmen je l. Mwen m panse jodi a, nou pa kab kite bourik la pou n ap bat sak pay la. Alò sa moun yo, ou konnen, ou konnen, ou konnen se de ka. Yo pa ka jwenn mwen nan dwòg. Ok, ou konnen. Yo pap jwenn mwen nan kontrebann. Yo pap jwenn mwen nan sa k pa sa. M ap fè efò pou m rete dwat anndan peyi a. Ou konnen se. Men fòk nou di non ak moun k ap fè dezòd nan peyi a. Men ou konnen, ou konnen. Nou bezwen sekirite. Ya, ou konnen gen de moun ki eseye asosye sa k rive yo a de lòt bagay. Egzanp, yo melanje bagay Gracia avèk yon afè fanm, kòm kwa. Se pa vre. Wi, yo di ke ta gen pwoblèm fanm ant ou menm e misye. Lè yo lage bagay la, si m pa t gen yon fanmi ki ini, trè ini, byen ini, m t ap panse madanm mwen t ap vin la, l t ap fache avèk mwen, bagay. M ap, jiska kounye m ap pale avè w la, madanm mwen pa ko janm poze m kesyon. Ok. Sou bagay konsa. Li gen dwa fèmen je li? Dezyèm bagay, ban m di w. E pa je l li fèmen a zòrèy li? Non monchè, pa gen bagay konsa. Ah dakò, ok. Pa gen bagay konsa. Paske gen de moun pou byen viv tou, fò w fèmen je w a tout zòrèy ou. Mwen menm mwen konn frekante. Valéry se yon timoun legliz ke m te ye. Ou pa bezwen antre, ou pa bezwen antre la, senatè. Nou p ap sòti. Tande, non, tande byen, tande byen sa m di w la. Non, pa antre legliz la, nou p ap sòti. Non, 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 m pral di sa m di w la gen enpòtans. On nèg tankou Gracia Delva se yon gwo jènjan ke l ye. Gade pou wè abiye Gracia Delva se gwo jènjan. Bon se ti senati Jean Renel ki pa menm on bon jèn jan ki pa menm konn koze pou m ta al pran mennaj Gracia Non, pa fè sa. On blag. Pa fè sa. E pa ou k pran mennaj li non. Mennaj Gracia gen dwa vin jwenn ou. Sa se yon divèsyon li ye. Non men ou menm tou fò pa, non, fò pa fè sa. Se ou la w ap fè divèsyon tou. Paske, non monchè, gade, ou wè lè moun ap chwazi, non pa gen afè bagay konsa monchè. Moun yo chwazi chak bagay yo kòmsi yon pol avèk sans kontrè li san pwoblèm. Ou pa renmen non. Valéry ban m di w, ou wè relasyon m avèk senatè Delva, si w rele l la kounye a l ap di w ki relasyon m genyen avè l. Gracia Delva p ap ekri yon tèks de lwa ke l pral pase anba pou l pa bay senatè li pou l al gade pou li. Li pa, Gracia Delva p ap, gade, m pa al nan ba l mwen menm, se pa aktivite pa m, mande Delva èske m pa al nan ba l. Bon m gen papye siyen Valéry. E pou te son ye, sa w al chèche nan ba l, senatè? Senatè, senatè men pou te son ye, sa w al chèche nan ba l? Non, m konn pase, m konn pase tout bagay monchè, m pa di w m pwotestan. Ah, ou pa pwotestan? M kwè nan Bondye. Ah, dakò, ok. Men epi wè, m kwè nan Bondye, m son senatè de la Repiblik, m kwè anpil nan Bondye. Dakò? Men m ka al nan brasaj an seri, m ka pase al gade moun, Ok. Donk, gen de bagay ou di de li, ou pa ban m eleman yo la. Men li menm li di tou. M di w, men sa l di. M ap di w yon bagay. Isi, bon, m ap di w yon bagay. Pandan m ap pale bagay zenglendo, moun k ap kase ponyèt moun, moun k ap touye moun, ou panse se sa yo ta pral rale pou Sénatus se te yon dosye? M ap di w, m ta pral di w talè a wi, relasyon m ansanm ak senatè a se yon relasyon kòdyal. M di w se youn nan premye senatè ki siyen ban mwen wi, ke l ap vote m pou m prezidan sena ane pwochèn wi. Siyen wi Valery. Sa di, m ta di grenn vòt sa a m p ap pèdi l, men non! Non, siyen pa vle di anyen. Siyen pa vle di anyen. Siyen pa vle di anyen. Vòt la se nan leve men l ye. Non, an men se nan leve men misye l ye. Men m di w gen yon angajman ke l pran. Men menm nan relasyon m avèk moun, moun ak moun, Valery m pa janm al chache regle kesyon vanjans ak moun. 1. Dezyèmman, tout bagay sa yo banalite ke yo ye. Ok, donk sa vle di ke ou menm afè bagay, bon ok, ou evakye, ou evakye afè fanm nan, pa gen pwoblèm. Men mentnan, èske ou si, Senatè Senatus, ke enfòmasyon ke ou bay sou depite Arnel Belizaire kòm ansyen depite, èske pa gen de moun ki, paske mwen gen enfòmasyon ki lese m konprann ke menm enfòmasyon sa ke ou bay sou depite Arnel Belizaire kòm ansyen depite, ou gen enfòmasyon tou sou aktyèl depite, ou pa site non. Aktyèl depite? Ya. Non. Si w ta ka ban m non an off the record, m ta gade. Men pa mwen k ap ba w non, non. M ap pale w de, gen yon sous. Non, m pa gen enfòmasyon. Si m gen enfòmasyon, ban m di w, tande sa m ap di w. Tande fraz la. Tande fraz la. Senatè, tande fraz la. Wi. Gon sous ki ba w enfòmasyon, ki konfime enfòmasyon Arnel Belizaire la pou ou. Wi. Menm sous la di m li te konfime pou ou pou depite an fonksyon tou. Li di menm jan w site non depite Arnel Belizaire, poukisa w pa site non depite an fonksyon tou? Non, non, m ap ban m di w. Depite ke m te gen on enfòmasyon sou li, se depite Alfredo Antoine de Kenskòf. Se yon dosye, yon afè, swa afè mobilyè, afè kay, afè tè, yon bagay konsa ki te devan jij Etzer Aristide. Dosye a an enstriksyon, mwen menm mwen pa ka fè kras imiksyon ladan l, m te pale avèk jij lan, li di m òdonans li pa t ko soti. Men a ma konesans, sensèman, seryezman e devan la nasyon, m pa gen enfòmasyon ke m gen la ke m ap kache. Sitou si lè l lye avèk banditis. Ok. Ok. Non, pa gen sa. Ok. Kounye a, an nou gade sa ki gen rapò avèk 300 000, anfen, 400 000 goud, se sa? 400 000 goud. Wi. Pa ki mwayen 400 000 goud sa a al jwenn ekip la? Non, sa w ap rele Arnel Belizaire pou poze l kesyon. Ah, ok. Men si m bay manti, se pou l rele m tribinal. Sètadi? E m ap di w, l ap rele m tribinal, m pa bezwen iminite a, m prale. Rele w tribinal pou kisa? Pou si m bay manti sou li. Pou afè zam nan? Pou afè gang 3 tèt ke li t ap kolabore, li t ap, bon m ap di w yon bagay Valery. M pral nan kanpay an 2015 nan Kwadèbosal kote m ap ouvè kanpay mwen, Kiskeya te akonpanye m. Lè pou m al nan anba a, anba a gen tire k ap fèt. Yo di m fò m pale ak chèf de gang. Kiyès moun ou konnen ban m telefòn pou m pale? M ap di w yon bagay frè pa m nan. Kiyès ki ba ou? Nou gen batay pou n mennen e jodi a. Non, kiyès ki ba w telefòn nan? Kiyès ki ba w telefòn, sa w di? M di w, m ap desann nan Kwadèbosal. Wi. M pral ouvè kanpay mwen nan lakou Madan Bèna Kwadèbosal. Anvan m ale nan lasware, n ap fè rankont de staf. Nèg yo di m p ap ka desann Kwabosal si m pa pale avèk chèf gang anba a. Chèf gang nan, hein? Lè m di kiyès ki chèf gang anba a, yo di m men kiyès ki chèf gang nan. M di m p ap pale ak chèf gang. Yo di anben kiyès nou ki gen kontwòl li, se Anèl Belizè. Rele Anèl Belizè, mande l mwen èske lè m pral ouvè kanpay mwen m pa rele l. Pou mande l lese pase? Non, m di Anèl, m tande ou dirijan anba a, m ap desann anba, tande frè m. Li di m a gran frè, degaje w. Ok. Donk sa vle di Anèl gen gang k ap travay pou li anba? M di a gran frè, degaje w. E m pase pòtay nan Sen Jozèf, pa gen yon peta k pete. Mentnan fòk bagay sa yo klè wi mèt la. M pa ka pede pale kòm òm moral nan radyo, w ap pale se ou ki sesi ou sela, epi se dezòd w ap fè anndan yon peyi, w ap lwe zam ak vagabon, w ap prete moun zam. Bon kiyès ou ye pou w ap prete moun zam? E ou di se zam lame a li ye, ou pa gen enfòmasyon sa a Valery? Wi m tande, m te tande sa, wi m tande sa, zam lame. Anben, poukisa nou rete bouch be? Fò n pale. Se pa lè moun yo mouri pou n ap etenn radyo yo. Fò n kanpe pou n di non sa pa ka kontinye. Fò n di sa. E se nou tout m ap di w pale, wi. Ou wè, tan ke nou pa antann nou pou n konnen nou tout nou mare anndan sosyete a, se istwa bèf la nou ye. Nou nan bouchri a, nou wè yo pran premye bèf la, nou tonbe kontan, yo pran premye a. Men ou menm ou nan dezyèm pozisyon, tout tan yo poko rive sou ou e paske poko gen pwoblèm vyann. Depi gen pwoblèm vyann, y ap rive sou ou. Se sa k fè sosyete a dwe kanpe an yn sèl pèsòn, an yn sèl òm, pou l di atansyon ak banditis, atansyon ak moun k ap fè ak de vwayou. E si jan m ap pale la jodi a, on nèg ou konnen m nan yon lòbèy, mete l deyò pou mwen, e m di w m p ap bezwen senatè yo, m p ap bezwen asanble senatè yo, m pral reponn kesyon. E si m koupab, se pou yo k jije m, mete m nan prizon. M klè pou sa. Mentnan nou pa k ap kouri dèyè Tije, nou pa k ap kouri dèyè Anèl, nou pa k ap kouri dèyè Bougòy, ki Alò, yo kouri dèyè, alò, yo kouri dèyè youn nan Anèl yo, alò. Wi, wi, enben sa m di w. Nou pa ka kouri dèyè Bougòy, ap kouri dèyè ti mesye yo, ki podyab, se de ti jenn gason 24 an, 25 an, yo mete otorite k met zam nan men yo, epi pou n di, moun k ap met zam nan men yo a, nou kite yo pase konsa, moun k ba yo lajan oubyen lè yo fin fè lajan yo vin pataje l avèk yo a, nou kite l pase konsa. Se anòmal. Nou pa ka fè yon sosyete sa. Ok. Nou pa kapab. Nou pa kapab. Enben, ou deja wè kiyès k ap envite demen? Bon, monchè, m ap di w yon bagay. M ap pral chita pou m tande envite a. M ap chita pou m tande l e m ap tann yon papye lajistis. Paske si l pa al lajistis, ou gen ti bagay nan men w. Ou gen ti bagay nan men w. M ap di w, si l pa al lajistis, mwen menm m pral lajistis. Paske fòk sa fini anndan peyi a, fòk sekirite retounen e sitirans sa k ap kenbe vòlè yo, fòk nou kase sitirans lan. Ok. Ok. Enben, mèsi anpil wi, senatè Senatus. Se t on plezi pou m te pale avèk ou Valery. M ap di w mèsi pou ti tan nou pase ansanm nan. Ke tout Ayisyèn e Ayisyen ann Ayiti kòm aletranje, nou kolabore ak lapolis. Ke polisye yo konnen y ap fè yon sèvis ki di, yon sèvis ki engra, men se yon okazyon, se yon gwo privilèj lè w ap sèvi peyi w. Pa konsekan, sekirize tèt nou polisye yo e mache sou mesye yo, mete yo hors d'état de nuire, mort ou vif. Bòn jounen, senatè. Dakò. Bye bye. Voilà, notre invité, le sénateur Jean Renel Senatus. Bon, nou pale de dosye sa, e li fè anpil gòj cho. Bon, enben, Anel Belizaire, demen maten? À demain. Men an atandan, aprè midi a avèk Telor Hugo, Jeudi Thérapie. On dirè gen moun ki di nou fè on ti kòmanse terapi a maten an. Hein? Bye bye tout moun. C'était notre invité du jour.